nan sot vin la, bon, m pral fè operasyon. Ah, cheri, m te di w m p ap vin lopital la, cheri. Ah, ann ale, nou gentan rive. Ah, m pa prale, ann retounen, cheri. Non, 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 non. Cheri, ann retounen. M pral konsilte m. Se sa m ap mennen w lopital. Ann ale, ann antre, ann antre. Ou deja gwo deja, m pa ka fè fòs. Cheri, men m pa t ap vini. Kòman pou m ta retounen an? Anben, oke, cheri. Tout nan wout la m ap pale avè w, moun di w m ap mennen w lopital, ou pa janm vin. Kòm ou di sa, kòm ou di sa, m aksepte. Ey, sa k pase la anndan klinik an wi an la? Kòman w ye la, dòk? Mettez-vous ici, madame. Wi, madam, m ap koute w. Sa k pase m wè mesye a fè kòl ak w nan pòt la? Li pa vle vin lopital la, m oblije, depi lakay la m di l m ap vin lopital ansanm avè l, lè m rive la li pa vle antre. E m konnen depi yon moun ou gen maladi, ou pa ka kache maladi w, fòk ou vin kay doktè pou wè si doktè te ka ede w. Ki maladi mesye a genyen? Bon, pa wè li pa vle m pale non, li pa vle m pale. Okontrè se li ki ta pou avanse devan pou l t al esplike w sa l genyen. Dan pou w vin la madanm ou p ap pa jwenn solisyon lakay doktè machòkèt la. Fouke avanse chèz ou a non pou w ka pale ansanm avèk doktè. E ki non mesye a? Nono. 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 Nono sa fò di son moun fou m konnen k te rete anba lòt bò. E pa moun fou ankò kòman doktè frekan mesye. M vin lopital la. E madanm ou pa ka di m frekan se nan klinik a ou vini la ou pa ka di m frekan. Menm si m vin nan klinik ou fò konn kòman pou pale ansanm avèk. E doktè m ye bon depi m gade w la m deja analize w m wè w malad. Ah ou se malad pou ta malad pou ta di m frekan. Ok. Pale yon. Franchman mari m pat vle vini pito m pat vini non doktè. M te di w sa wi cheri. Ok. Ok pale m ap koute nou. Sa mesye a genyen? Monchè mesye a malad. Sa l genyen? Mesye a malad. Mesye a pa ka bay sèvis doktè, li pa ka bay sèvis. Ah, wa di. Chita nan kay la manje manje m pou granmesi, bwè ji m pou granmesi, donk mesye a pa ka fè anyen sou kabann nan. Wa di m grenn a nèg la mouri. E sa fè w pa pran lòt nèg anwo l? Ah ou konnen bagay yo pa fasil. Ou oblije vin lopital ansanm avè l si li pa ka jwenn remèd. Gwo bouwo a pa ka bay sèvis, chache yon lòt nèg madanm. E pa vini m te vini pou m te di w konsa m ap kite mari m. Jis m vin lopital ansanm avèl pou wè kòman w ka ede m. Men vye doktè a la e byen an sante. On bèl fanm tankou w, ou ret ak on vye chwal konsa. Doktè frekan mesye. Eh eh pa di m frekan mesye. Chita la m analize w. Madanm eh m pral fè yon operasyon la. Cheri, cheri m te di w m pa t ap vini non cheri. Epi w konnen doktè sa yo, gen doktè, konnen gen doktè k fimen pou yo ka fè travay yo byen, yo fimen. M ka batay ak doktè a wi cheri. Madanm pase chita isit, twòp pale nan klinik an wi. Ah men doktè, Twòp pale nan klinik an wi. Madanm mwen pa ka mennen m la pou w ap di madanm mwen se ou k pa gen, se ou k pa gen fi. M pral konsilte w anvan m fè sa m ap fè a pase ou wè sa m pral fè la, m pral, pase jan m wè gwo nèg sa la. Men, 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 bay, bay, bay vit, bay vit. Bay mete ga. Alon doktè sou moun, bay vit m demaske m nan klinik ou an la. Pou ki m wè avè madanm mwen Sa fè m ap mete gan pou m manyen w paske m pa vle gen menm maladi ak ou. M pa vle gen menm maladi ak ou. Doktè a frekan cheri. Doktè ap mal pale wi. Lè yon nèg pa ka kanpe men ou sanlè pèdi madanm ou wi. Madanm mwen pa kite m pou sa, madanm mwen pa kite m pou sa, madanm mwen abitye avè m. Ay, pa kite w pou sa, se e lajan wi ou wè. E lajan wi ou wè. Ou pa konnen konbyen nèg k ap mete nan bòl ay. Doktè, sa pa lajan antre ladan doktè. Se lopital m vini, m vini si w ka fè yon bagay mwen fè l. Men men an pou ka. Pase, pase, avanse chèz la. M pa konprann ou non doktè sa. Chita isi, mesye. Mesye nou. M poko ap ba w piki. Ou gentan plonje ponyèt ou la. Non, e konsi e bagay sa pou mete nan menm pou kontwole tansyon. E genlè m ap ba w yon konprime avan. Pase m gentan wè maladi w gen an. M ap ba w yon konprime avan. Ouvè djòl ou. Abi, djòl nèg la, djòl nèg la laj fòd on bourik. Doktè, ap mal pale. E ban m di w, m te gon ti gout pipi la m mèt bò li pou brave. Oh, doktè. M pa gen dlo. M pa gen dlo. Ah, wè, cheri, cheri, m te di w m pa t ap vin nan lopital sa wi, cheri. Mwen ap esplike m doktè yo di m se yon bon doktè li ye, m pa t panse se yon Mwen doktè ap mal pale la. Kote son an wè. Ah ou konnen Ayiti ou pa gen doktè si yo. Lopital Ayiti pa gen lopital Ayiti. Tout moun ki gen maladi doktè Ayiti se lakay bòkò y ale poutèt yo pa jwenn lopital. Doktè, doktè. Oh! Ata on sonn kolan wo nèg la lap Doktè l boule, l boule doktè l boule. Wè mawon kapon, genlè maladi a k fè i sa. Ki kay maladi? Gen lè maladi gen e pa li di doktè a non. Doktè l boule. Pa vin kraze vye chèz la la non. Yo boule. Etire chemiz ou. Non doktè, m p ap etire chemiz mwen. Li pa bezwen retire chemiz la. Poukisa m etire? Doktè, men se lopital m vini. Poukisa w ap ban m kou sa yo, doktè? Etire ladan pou vin ou. Doktè, m p ap etire chemiz mwen, doktè. Li pa bezwen retire. Etire chemiz ou. Dòk, dòk, dòk. N ap fini kòm fini, dòk. Non, dòk, m pa pran sa nan men w non, dòk. M pa pran nan men w. M ap tire w, doktè. M te pale w wi, cheri. Chita, m ap tire w. Ou wè, cheri, m te pale w, m te pale w wi, cheri. Ah, pase w gwo nèg, bon, m a fè lapè avè w. Cheri, m te pale w. Gwo nèg ou yo pa pran nan presyon. Doktè, mesye. Cheri, m te di w sa. Si m konnen nou pa t antre, cheri, lò M te di w m pa t ap antre. Genlè fimen, genlè fimen bagay. M te di w sa. Doktè, doktè a pa respekte moun, y ap mete zam nan klinik li. Ou pale twòp la, madanm. Bon, e sa m pral fè la, e jan m wè misye, m ta, ban m analize ankò m wè. Oh! Jan m wè vant a y gwo konsa, gen lè y gwòs. Depi kilè règ a y pa vini? Oh, mari m pa fanm non, gason m ye, kòman règ li? Ah, on gason, jan m epi vant a y gwo konsa, fò di i prèt a mèlba, wi. Gen lè m a fè fon tèks. M a fè fon tèks, m pral bay a pipi sou sa. Ou pa bezwen itilize li pa. Non, madanm, se doktè m ye ki konn sa. M pral bay doktè a. M pa konprann doktè sa yo mennen m la non, cheri. Franchman, m pa konprann sa k ap fèt la. M pral bay pipi sou sa pou m wè si i pa ansent. Bay pipi sou sa. Men cheri, ban m di w, e si m ka pran yon tèks fanm cheri, m a pipi sou li? Doktè, fè sa w fè a, m di w mari m e gason li pa kanpe. Ah, ok. M pa di w mari m ansent. Paske kote w konn pase w konn wè yon gason ansent. Gade yon mòd doktè madanm mwen mennen m la. Si m pase pa plan A, m pa bon, m pral pase pa plan B. Bon, e ou kwè bagay sa gen kouran ladan? Gade yon mòd doktè madanm mwen mennen. Cheri, kote w jwenn sa? M pa t panse se doktè sa te ye ta sa. Doktè, bon doktè, m pa t panse se konsa l te ye. Ou wè sa, sa e bagay m bat, e bateli machin an, m bay chaj avè l. A vle di, wè, si m bay, si m konekte avèk sa, li konekte nan kouran, wè misye pa kanpe, konnen di maladi gen a e pa li di doktè a. Ou konprann? Mwen pase, mwen menm, mwen. Cheri, enben, ban m kòb la, m ap peye doktè a, m prale, m pa fini nan. Ah, mesye, pe la ou twòp pale anpil. Nou genlè prale. Nou genlè prale, cheri. Ey, jan m wè si doktè sa sanble yon moun fre, kole bay kouran sa sou. Madanm pe la. Dòk, sa w ka fè la, dòk? Kanpe, mesye, kanpe, ban m fè travay an. Men pa. Ban m, ah, men ban m kanpe, dòk. Ban m di nou, lè fin ankò peye m lajan m anvan. E travay m ap fè a, ban anvan m fè travay la, peye m lajan m anvan. Peye, peye doktè a, cheri. Doktè fin travay la. Non, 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 peye m lajan m anvan. Travay la koute 200 000 pèso. Peye doktè a cheri, mwen m prèske ale la. Doktè mesye, kot doktè sa soti? Non mwen m pa nan bay si yo. Bon mwen doktè sa ou mennen m la, mwen m pa konprann doktè sa menm. Kite pou sa. Kale m kò ban m madam. Dayè m deja travay pou plis ke sa. Men kòb ou doktè. Ou lajan bon, ban m wè. Kanpe monchè a. Oh, doktè! E pou mwen si lajan bon, wi. Se pa nan tèt mwen pou eseye l, doktè. Li gen lè bon. Se pa nan tèt mwen pou eseye lajan, doktè. Li fè m mal, wi. M ap fin gran nèg a kenn nou isit. E, ou konn sa w ap fè pou mesye a? W ap achte 2 kapòt, m pa gen bay sa yo la. W ap kite yon diri blan ansanm avèk kapòt yo, w ap pran grès kapòt la w bay bwè djò a. Ou tande? Sa vle di sa ap geri? Sa se youn nan doktrin yo m ap ba w la. Ou tande? W ap achte 2 kapòt nan famasi a. Sa yo, sa, kapòt jòn yo, sa yo plen grès la. W ap kite yon diri blan, ou pire dlo a, ou kite diri a san sèl. Ou pa mete magi, san dlo. Sa vle di. Se tankou ke ou mete grès kapòt la nan chodyè a, epi ou griye diri a, ou bay chwal la manje. Cheri, cheri. Monchè cheri, ann ale, ann ale. Talè, talè, epi tou. Doktè sa, ann ale, ann ale. Doktè, m pa bezwen ankò. M pa ka pran lajan nou pou grimesi. Talè, talè. M ap kole. Poko, doktè. E sa. Chita, chita, monchè. E sa, e sa, e pa nan kouran konekte. On ti kouran i gen ladan, kounye a m ap wè si ti lenò w p ap leve. M ap wè si ti kòkò w p ap leve.